kòmantè, analiz, tout sa nan chapit Lib Opinyon sur Machann Zen Pèdi. Pa bliye, lè w abòne, lè w like, ou kite yon ti kòmantè, sa fè nou anpil plezi. E lè w ap abòne, pa bliye aktive klòch notifikasyon an, konsa a chak fwa vid nou lage yon videyo, w a kapab jwenn notifikasyon an, w ap swiv nou, ou p ap pèdi anyen, ou p ap rate anyen. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè. Tout sa nan chapit Lib Opinyon sur Machann Zen Pèdi. N ap di w kenbe rèd pa moli e ou sou chanèl pa w la Machann Zen e pa bliye jan nou di w la abòne pataje e kite yon kòmantè. Envite yon zanmi w abòne avèk chanèl la e sa ap fè nou anpil plezi konsa w ap kapab jwenn tout notifikasyon yo a chak fwa nou lage yon videyo pou kapab al swiv nou. E nou pati wi la. Majistra Massillon Jean nan komin Kenskòf peze dwèt li sou alam nan pou l di ke li bezwen èd leta ayisyen nan komin Kenskòf. Se pou yon ènyèm fwa majistra Jean Massillon e peze sou sonèt dalam nan pou l di ke li bezwen ranfò nan komin Kenskòf pase polisye ki Kenskòf yo pa ase pou kontrekare mesye Viv Ansanm yo nan komin nan. Se pa se sa k fè poli bandi yo rive mete dife nan komisarya Sousay nan komin Kenskòf la. E majistra a kontinye pale pou l di e pou leta pran responsablite l avèk komin Kafou. Se wout ki ouvè sou komin Kafou pou antre Belo, pou antre Bonga, pou pase Kafou Bèt. Se la nèg sa yo gen wout ki pase pou pote minisyon, pou pote ranfò ba yo, pou yo kapab teyorize komin nan. E majistra a kontinye pou l di, sou Gazette Haïti, e li kontinye pou l di, nèg yo, yo gen mwayen nan men yo, men lapolis, avèk fèb mwayen, lapolis ap batay, avèk mwayen di bò, lapolis ap wè kòman la mete pèp Kenskòf la an konfyans. Majistra a sone sonèt dalam nan, li pale anpil, li pap sispann mande otorite yo pou yo ranfòse polisye sou nan sou komisarya Kenskòf yo pou yo kapab jwenn bon jan rezilta avèk alye Viv Ansanm yo ki nan komin Kenskòf. Mezanmi m pap fè pale anpil, m ap kite w, ou pral gade, ou pral tande avèk zòrèy ou, pral gade avèk zye w kòman majistra a t ap entèvni sou Gazette Haïti avèk Assad Volcy. E Majistra bonjou, kouman nou ye? Bonjou Alsad, mwen salye e kolaboratè ki ansanm avèk ou sou panèl la. E nou salye tout oditè, oditris si bèl emisyon an. E mwen salye tout moun Kenskòf k ap tande nou an Ayiti kou aletranje, byen ke sitiyasyon an difisil, men n ap kenbe jiskaske nou kapab kontinye batay la, jiskaske nou genyen laviktwa final sou bandi yo. Paske yo bandi yo pa ka mete nou ajenou. E bandi yo pa ka pran tout peyi a pou pèmèt ke yo fè sa yo vle. E se sa k fè nou menm antanke otorite lokal, nou kanpe fèm alaba pou nou kapab jwe wòl pa nou an, pandan n ap ankouraje e n ap fòse otorite responsab yo nan pli wo nivo Leta a pou chak moun jwe wòl pa yo nan atribisyon yo pou pèmèt ke yo kapab mete tèt ansanm pou nou kapab rezoud pwoblèm sa a ki genyen 5 mwa e pli de 15 jou e depi popilasyon Kenskòf la nan kouri. Depi yo kite kay yo, yo boule kay yo, yo kraze biznis yo, yo kraze jaden yo, e yo menm arive pran bèt yo. E m panse ke sitiyasyon an rive nan yon moman difisil, men kanmenm n ap kontinye batay la jiskaske nou rive mete mesye sa yo deyò anndan komin Kenskòf. Ok. Di mwen, kisa k pase avantyè Kenskòf? E ant Fils e Kenskòf? E nòmalman nou konnen depi 27 janvye mesye yo te okipe plizyè espas anndan komin nan. E si nou ta kapab site Kafou Bèt, Platon Bonga, Delo, Depanse, Nan Koupi, Tèt Kavri, Kafou Badjo, yo avanse jiskaske yo te rive okipe espas Platon Fisi. E nou konnen lapolis nan kad jefò y ap fè pou tabli sekirite sou tout peyi a, sitou nan komin Kenskòf, yo te arive mete mesye sa yo deyò nan sou komisarya Fisi ke yo te okipe deja. E avan yè swa, mesye yo pase nan raje, e yo mache pandan tout nwit lan, yo te arive koupe wout ki pou mennen nan sou komisarya nan sou komisarya Fisi a, kote ke lapolis avèk nou kapab di popilasyon sivil la, yo te arive bouche wout sa. Men nan mitan nan nwit lan, mesye yo ki an gran kantite, yo te anvayi sou komisarya Sousay la, kote ke nan echanj de tir avèk lapolis, genyen ki arive bwè dlo bouch yo, men akoz de polisye yo ki pat an gran nonb e ki pat ka kontinye fè rezistans, mesye yo arive akapare sou komisarya a, mete dife ladan l. E atak la pa fèt sèlman sou sou komisarya Sousay la, li fèt nan sou komisarya Sousay la, li fèt tou nan Kablen, kote ki te genyen yon ekip polisye ki t ap batay depi lontan kont mesye bandi sa yo. E yo pa kanpe la, yo kontinye monte nan zòn Obleyon, kote ke yo boule kay anpil moun, yo fouye kay anpil rezidan, e yo bwote byen anpil rezidan, e jiskaprezan m ap pale avèk ou la, e nan zòn Obleyon, mesye yo toujou okipe zòn Obleyon, men lapolis ap goumen pou wè kòman yo kapab demantle yo, e nou salye kouraj vayan polisye nou yo, e yè ki te mennen yon bèl operasyon nan zòn VR 2, e yo travèse Godè jiskaske yo rive nan Koupi, e genyen materyèl lou e nou salye tou e jefò task force la fè paske gon sinèji ki te degaje yè e pandan ke yo t ap mennen operasyon an e m panse ke fòk sinèji sa toujou kontinye pou pèmèt ke ansanm paske e lòske bandi antre nan yon komin yo pa konn koulè, yo pa konn ran sosyal ou, yo pa konn ideyoloji politik ou, yo pa konnen nan ki chapèl politik, ki relijyon ou, e kèlkeswa moun yo jwenn sou pasaj yo, yo tiye, yo rache, yo kraze kay moun, yo vòlè biznis, yo fè tout bagay. E se sa k fè n ap fè yon apèl a linite antre tout fòs viv nasyon an, ant tout moun ki nan chèn sekirite peyi a, pou pèmèt ke nou fè yon fizyon, yon tèt ansanm pou n kapab fini avèk pwoblèm ensekirite k ap ravaje kominote yo. E fòk mwen di w, Assad, sitiyasyon an difisil vrèman nan Kenskòf paske tout zòn sa yo m ap pale w de Platon Fisi, moun yo oblije kite kay yo, e sa ki deplase sèlman avèk rad ki sou po kò yo, pou yo kapab echape anba tèrè bandi yo, e genyen ki nan fanmi dakèy yo, e genyen ki kay zanmi, e genyen ki vin tounen yon chaj pou moun ki resevwa yo a, e m panse sitiyasyon an vrèman difisil, se sa k fè nou menm n ap kontinye ankouraje fòs lòd yo, n ap kontinye mande yo ranfòse ekip ki sou tèren yo, e n ap kontinye mande entansifye operasyon yo, akonpayman, e sitou sa k enpòtan se konsolidasyon espas kote ke yo deja ap avanse fè rekiperasyon pou n wè kòman nan yon ti tan ki pa twò lwen nou kapab rezoud pwoblèm nan. E gen yon lòt bagay m t ap pwofite di tou, e fòk yo fèmen vàn nan, paske sa ki ba nou pwoblèm nan se paske pa gen prezans Leta anndan Kafou, e pa gen prezans lapolis anndan Kafou, paske se Kafou mesye yo travèse e nan 2 aks, yo travèse yo monte nan Gran Ravin, yo soti nan yon zòn ki rele Kafou Tayfè, yo vin tonbe nan Klèmanso, yo vin tonbe Belo e yo anvayi nou sou Kenskòf. Yo soti nan yon seksyon kominal Kafou ki rele Bèli tou, yo desann nan zòn ki rele Tèt Mòn, yo tonbe nan zòn ki rele Kafou Bèt ki nan komin Kenskòf, e de la yo fè wout la apye jiskaske yo rive anvayi nou. M panse ke travay ki pou fèt la, fòk lapolis avèk task force avèk fòs lame a rive rekipere Tèt Kabris ki se yon pwen estratejik e konsa pou okipe Belo e konsa pou pèmèt ke yo fè yon travay trè enpòtan pou mete yon blokis nan zòn nan pou anpeche ranfò vin jwenn mesye yo e konsa nan tout ti kwen kote mesye yo la, ke l Kafou Badjo, ke li nan zòn Marika, ke li nan zòn Platon Fisi, kèlkeswa kote yo ye pou pèmèt ke nou kapab gen kontwòl yo pou n arive chase yo anndan komin nan paske popilasyon an bezwen retounen lakay yo. Men pou yo retounen lakay yo a se pa konsa tou, gen kay ki kraze, fòk gen reparasyon k fèt, fòk gen yon plan de redrèsman ekonomik, fòk gen akonpayman pou moun ki pèdi biznis yo e fòk genyen tou e nou ta kapab di de boutik entran agrikòl pou pèmèt ke moun yo jwenn semans a bon mache paske moun Kenskòf kwè nan agrikilti e se jaden nou fè e se sa k fè n ap mande pou pèmèt ke akonpayman sa yo vini men sa k pi enpòtan pou le moman se pèmèt ke operasyon yo kontinye fèt genyen konsolidasyon ki fèt pou pèmèt ke sitiyasyon an rezoud pou Kenskòf kapab tounen nan nòmal. Ok, mentenan, e an tèm de sitiyasyon, E paske pandan wikenn nan la, se kòmsi, enfòmasyon se kòmsi bandi yo, ke nou te konnen ke lapolis te repouse, ke lapolis te gen yon minimòm kontwòl sou seri de espas, lenfòmasyon se kòmsi, donk, nou prèske pèdi Kenskòf. E ou pale nan wikenn nan, enfòmasyon sa a, li pa san konsekans nan opinyon piblik la, ou di ke 75 pousan teritwa a ki nan men bandi yo. Donk ou mete chif kounye a, èske ou vle di ke lapolis ap bat ba, donk bandi yo, yo kontinye ap pran kontwòl komin nan, se pwogrese y ap pwogrese oubyen yo fè de zatak, yo sòti? Bon, nòmalman, aktyèlman, lapolis li batay. Lapolis fè anpil efò depi lè bandi yo atake komin nan. E si se nè ke prezans lapolis pa t la, m panse ke komin nan t ap down deja. E Kenskòf gen 5 seksyon kominal plis le centre ville. E lè nou konsidere mesye yo okipe, pa egzanp, seksyon kominal Bogar, lè nou konsidere mesye yo okipe prèske 80 pousan nan seksyon kominal Sousay, lè nou konsidere mesye yo konsi okipe yon pati nan seksyon kominal Nouvèl Tourèn, e avanyè, yo te atake yon pwent nan seksyon kominal Katriyèm Bèl Fontèn, e nou gade nou wè gen plizyè espas ki nan men bandi yo, men jiskaprezan lapolis fè anpil efò, jiskaprezan lapolis fè anpil rekiperasyon despas, pa pli ta ke yè lapolis rekipere zòn Viard 2, lapolis rekipere Belo, yo arive nan zòn Depanse jiskaske y ap batay pou wè si yo kapab rive nan zòn nan Kobe. E pi gwo pwoblèm nou genyen an, jan m di l la, mesye Assad, se konsolidasyon. Konsolidasyon. E paske chak lapolis fè yon avanse, fòk gen ekip ki la. Pa egzanp, lame a pa prezan sou tèren an. Sa vle di ke fòk gon ekip ki la pou konsolide. Ou analize w si polisye a rive Gode, kounye a si pou l avanse pou l rive nan Koupi, fòk gon ekip ki kenbe do l. E lè l pa gon ekip ki kenbe do l, kèlkeswa avanse ke l fè, gen posiblite pou mesye yo fè nan raje, pou yo kapab pran yo nan anbiskad. Se sa k fè nou di sa klè, fòk gon fizyon, fòk gon tèt ansanm, fòk gon inite antre tout fòs de lòd yo pou pèmèt ke ansanm travay la fèt, pou pèmèt ke nou gen rezilta ke n ap chèche a. E Majistra èske gen anpil bandi ki tonbe nan kad operasyon sa a? Nan kad operasyon yè la gen plizyè dwòn kamikaz ki tonbe, gen anpil bandi ki tonbe, e nou pa gen efektif la egzakteman, e pa rapò avèk pye sòl tou e lapolis te fè, e pandan y ap kouri moute tèt chaje, kouri agoch adwat, lapolis rive mete dòmi nan je anpil ladan yo. E nou mande pou operasyon sa yo kontinye e pou pèmèt ke nan yon ti tan ankò ki pa twò lwen, pou pèmèt ke nou wè kòman nou kapab rezoud pwoblèm ensekirite sa a ki bay pwoblèm, paske fòk timoun yo tounen al lekòl nan seksyon kominal yo, fòk aktivite ekonomik yo reprann nan seksyon kominal yo, paske popilasyon an pa ka chita ap kouri konsa, e se sa k fè nou menm nou pa kouri nou kanpe, e malgre anpil presyon, malgre anpil pè ki genyen men nou kanpe la antank otorite lokal pou n jwe wòl pa nou an, wòl dakonpayman avèk otorite yo, wòl de rekonfò pou polisye yo, rekonfò nou kapab di psikolojik, wòl dakonpayman popilasyon an pou n kanpe bò kote yo, pou n montre yo pa pou kò yo. E n ap kontinye jwe wòl la jiskaske bandi sa yo kite komin nan. Paske nou gon sèl slogan, nou pa nan konivans a bandi, nou p ap kowabite avèk bandi, fòk mesye sa yo kite komin nan pou pèmèt ke nou kapab kontinye viv jan nou te kòmanse viv. Mèsi anpil majistra, pase yon bon lajounen. Mèsi. Mèsi anpil, se te yon plezi. Sèlman m ap lanse yon apèl a linite anndan kominote a. N ap mande tout fòs viv komin Kenskòf la, lajenès, òganizasyon kominotè de baz yo, tout lidè konsekan yo pou rejwenn nou nan batay la, paske batay la se batay nou tout. Se yon sèl ènmi komen nou genyen pou le moman, se bandi Viv Ansanm yo. Fòk nou mete tèt ansanm pou nou kapab rive retire yo anndan komin nan. Mèsi Assad, se te yon plezi. Bòn jounen. Bye bye, à la prochaine. C'était avec nous le maire de la ville de Kenscoff, pran mwen silvouplè, e mesye Massillon konsènan sitiyasyon ki genyen nan Kenskòf la. Ebyen, sa pou nou retni, se ke se vre majistra bay chif, men se pa de bagay nouvo. Donk, jodi a lapolis p ap bat ba nan Kenskòf. Ok? Lapolis rekipere yon pakèt espas nan Kenskòf. Lapolis kontinye ap goumen nan Kenskòf. Ok? Se sa pou nou retni. Donk, bandi yo, yo gen zam nan men yo, gen mwayen nan men yo, yo gen kòb nan men yo, se goumen k genyen. Donk, gen de lè y ap fè de gen. Se nòmal, wi. Men sa ki sèten se ke yè, pa gen polisye ki mouri. Men gen plizyè bandi ki blese, medam e mesye.